Reflechi epi pou l defini estrateji yo. PDG Rony Colin. Ann ale avèk Don Fred Herby ki depi maten la oubyen depi lè lòbèy yo eklate a, ebyen ki t ap enfòme nou avèk Jòj toutalè a. E Herby bonsoir, e kòman sa ye? Ki kote w ye? M sipoze w toujou nan menm zòn nan nan Kwadèboukè. Kisa k evolye? Pote presizyon pou nou. Kòman w ye Herby? E nou anfòm Kal, nou salye w. Nou toujou nan paraj e komisarya a e nou pa lwen lekòl lan tou. Nou kapab di pou le moman gon kal aparan pou jiska prezan paske bon malgre sa men tanzantan ou tande kèlke tir ki ap fèt men pou le moman gen yon kal aparan nan zòn bò lekòl lan e polisye yo tanmen yon tchèk de tanzawot depi gon machin k ap pase, depi genyen kèlke moun ki ap pase swa a pye, yo fè w kanpe, men machin piblik, e pou le moman la gon machin piblik ki ap parèt bò e lekòl lan pou sòti nan do legliz lan, yo kanpe l, yo fè tout moun desann pou yo fouye yo youn pa youn, genyen lòt machin ki swa pote machandiz, yo fè w kanpe, yo tcheke, yo fouye moun ki ladan, yo fouye machin nan, yo gade youn aprè lòt, yo gade dèyè tout kousen, yo leve machandiz, kèlkeswa sa w ye a, yo oblije fouye w depi w ap pase nan zòn nan, depi w ap fè nan zòn ou soti nan mache a, yo oblije fouye w avan ke ou pase pou sòti bò legliz la. Se konsa sa ye e jiskaprezan, Avan, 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 Herby, Rekapitile pou nou, paske gen moun, ou konnen, yo kapab apèn atrape tren an mach, yo tande sa k pase a, men yo pa metrize l. Rezime l pou nou, men vrèman an 2 minit. Ban nou apeprè a ki lè ou te rive sur les lieux, ki sa w te wè, e ki jan lapolis te reyaji, èske gen moun ou te wè pami prizonye yo te rekipere, prizonye yo kòman w te wè yo ye, yo pale de pye atè, etsetera. Èske, paske m te tande w te di ou wè gen de kò san vi, rezime pou nou, m kwè nan kapasite de sentèz ou, ou p ap depase 2 minit. Wi. Ok, e Kal, nou te deplase kite nan zòn kote nou te ye a, nou egzakteman rive, li te nan midi edmi. Trè byen. E li te ka genyen kèk minit sou li. Ok. Ok? Lè n ap rive, nou te deplase nan zòn ke nou te deplase a, se sou zòn Bon Repo. Lè n ap parèt sou antre Kwadèboukè nan zòn bò Bedè, nou verifye ke tout zòn nan sanse blanch. E w ap gade sou kote lari a, ou wè ti gwoup, ti gwoup, kèlke machin ki te sou wout lan, yo swa rantre nan kèlke zòn e pou ke yo swa epanye yo, paske nou te verifye te gen yon bakòp Nissan ki te nan lèl lan. E nan lèl kote l te ye a, gen lè se dèyè prizonye swa yo t ap kouri. E lè n vin rantre nan santrevil Kwadèboukè a, ki te nan zòn plas lan pou rantre bò legliz lan, pou vin tonbe bò komisarya, nou te verifye zòn sa, li te yon zòn ki te blanch, prèske tout machandiz moun yo te genyen yo te deyò a, tout te gentan ap rantre, tout gwo biznis ki te genyen an, tout te gentan fème, e nou te verifye tout estasyon ki nan lin nan. Ou konn, si w konn Kwadèboukè byen, ou kapab di lè w rive nan zòn bò plas la, ou konn jwenn bò plas la, li sanse chaje ansanm avèk mesye ki ap ranje telefòn yo, mesye ki ap vann telefòn yo, mesye ki ap vann. Alò, konn gen anpil, anpil, anpil aktivite konn gen. Anpil aktivite, e ou kapab di zòn sa te sanse blanch, blanch konplètman. E lè w fè tantativ pou w rive nan do komisarya, se yon kaskèt chinwa paske avèk polisye ou pa t ap ka rive. E anpil detonasyon t ap tire, anpil detonasyon, e lè n di detonasyon, dè rafal. Alò, se avèk gwo zam yo? Gwo zam, gwo zam. E de tanzawòt kote n te ye a, nou wè bakòp ap rantre, bakòp sou bakòp ap rantre pou vin bay ranfò avèk ekip ki te la. E lè nou vin rive, nou vin rantre nan do legliz lan, nou te gen yon lekòl ki sanse fè, e ki te sanse fè menm, ki te prèske pataje menm espas ansanm avèk komisarya a, se lekòl sa sanse yo te vin pran. Alò, se sa k separe yo, se yon mi k separe yo? On mi, wi, on miray ki te sanse separe yo. Alò, lè w ap di komisarya, èske, padon wi, Herby, èske se komisarya a tou ki abrite prizon sivil la? Kòman? Èske se la prizon sivil la ye? Ou konnen w di komisarya souvan. Wi, Wi, wi. Prizon sivil la, li nan do komisarya. Trè byen, trè byen. E lè w gade lekòl lan, se miray lan ki separe lekòl lan ansanm avèk komisarya. Kounye a, lè w debake, w rive la, ou wè gen mouvman, plizyè polisye k ap fouye, epi sou kisa w tonbe ankò? E aprè, nou te verifye te gen 3 kò san vi. Ki atè, atè a, atè a. Gen youn nan, wi, atè. Gen youn nan kò yo, nou kapab remake, nou pa kapab di nou verifye, paske lè n verifye de rad ki sou li a, gen youn nan yo ki kapab di se yon prizonye, paske li genyen e pantalon e inifòm prizon an ki sou li. Wi. Vwala, nou pèdi kontak avèk Herby. Herby, refè kontak ak nou pou n ta kontinye, paske l ta enpòtan, on koudèy rekapitilatif des faits qui se sont produits, je dirais, dans la commune de Croix-des-Bouquets, la deuxième commune la plus vaste du pays après, je dirais, la commune d'Aquin. Wi, majistra Rony Colin k fè m konn sa, sa pa gen lontan. Ou wè li, li pa janm two ta pou aprann non. Aprè komin Aken sou teritwa la, se komin Kwadèboukè ki pi gran. Wi, an tèm despas, de sipèfisi. Ebyen, nan lòt lèl la, kote ki genyen prizon sivil la, ebyen, genyen jiskaprezan on mouvman la, panik, etsetera, kote te genyen prizonye, m pa ka di k t ap fè tantativ, paske m pa konn sa k chape, m pa konn sa yo rekipere, sa a se lapolis k ap gen pou fè travay la. Nou rejwenn ou Herby, ou ret on minit tande frè m. Ok. Kounye a ban m rekadre w. Ou rive kounye a, ou wè 2 ou 3 kò san vi, men gen youn ki jan l abiye, li fè w konprann se ta polisye paske l gen, pa polisye non, se ta prizonye. Se ta prizonye souple, se paske ou wè l gen inifòm prizon an sou li. Epi aprè, ou wè polisye ki yo menm a pye dèv, nou te gen imaj kote lekòl la nou te wè polisye yo ap veye, y ap mande moun idantifye yo, paran k vin chèche elèv yo. Men gen, m wè tou gen de kote polisye t ap sòti avèk de prizonye ke yo ta metrize, yo ta arete, yo ta rekipere. Wi, gen yon pikòp ki te sòti nan direksyon de Bedè ki te chaje e kèlke sitwayen, nou pa ka di èske se prizonye, men genyen nan yo ke n te idantifye avèk dè inifòm sou yo, dè inifòm prizon an sou yo, ki te anndan e pikòp lan. E pandan ke nou te devan tou, genyen anndan lekòl ke nou di w ki separe ant prizon an e lekòl lan, yo te jwenn yon prizonye ki anndan, yo sòti anndan avèk yon prizonye. Ok, sa, ou te wè sa menm? Wi, wi, wi. Kòman l te abiye? Kòman l te ye? Paske gen ki te pye atè. Avèk, wi, li te pye atè, li abiye avèk inifòm prizonye yo sou li. E l te gran cheve. Ok. Ok. Nou pa t ka twò idantifye, ni nou pa t ka twò pale ansanm avè l, paske polisye yo pa t dakò. Li te idantifye avèk inifòm e prizonye a sou li, e se lè sa yo tou pran l, yo tou rantre nan komisarya ansanm avè l, paske yo pa fè zòn prizon ansanm avè l ankò. Toutafè. E ou te pale tou de plizyè inite espesyalize nan lapolis la, pa vre? Wi, gen BOY, gen UDMO, gen CIMO, gen SWAT, gen yon lòt ekip dentèvansyon ki la pou prizon menm, ki abiye an nwa, ki toujou la sou plas. E gen BIM, e m kapab di w, pou ke ou fè zòn mache a, ant simityè a e mache a, pou rantre nan do e komisarya oubyen do prizon an se trè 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 difisil e de machann ki anndan ki si wap sòti se de men w anlè pou fè pou sòti e lè w rive nan baraj bò lekòl la yo oblije fouye w avan ke w pase e nou gen Dimanche ki tou prè nou an ki ta vle fè yon ajou nap pase w li. Pa gen pwoblèm Robès Dimanche ki li menm tou ki gen pwendvi pa li oubyen sa w genyen anplis pou ajoute. Kòman w ye Dimanche? Sa va, n ap kenbe. Se sa, frè m. Ebyen, jan sitiyasyon an ye, ebyen, jan Herby t ap eksplike l la deja, ebyen, nou kapab konstate, e nou kapab konstate se yon espas ke, kote ke prizonye yo menm, m pa pale de prizonye, lapolis menm, sanse gen kontwòl espas la nan moman n ap pale la. Piske lè nou te fèk rive nou te tande kèk detonasyon, men pou le moman se pa le ka. Men fò n di pandan nou sot kanpe devan an di komisarya Kwadèboukè a, nou konstate genyen yon pikòp de polis li menm ki t ap rantre avèk 2 sitwayen menote. Vwala, la nou kapab wè gon Nissan Kicks, gon Nissan Kicks k ap sòti avèk gen yon patwouy, yon ti Nissan Kicks, gen yon sitwayen yo mare, y ap sòti avè l la. Yo mare l avèk fè sèso. Yo mare misye avèk fè sèso, y ap sòti avè l. E y ap sòti avè l, se sa sitiyasyon an ye nan moman n ap pale ansanm avèk ou la. E talè a gen youn, yo te, gen youn, yo te, e an di nou te konstate ki te vini toutouni, toutouni, e san anyen sou li, li pa t gen rad, li pa t menm gen slip sou li, nan moman ke polis, wi, polisye yo jwenn e misye, misye sal, misye sal anpil, ebyen pou le moman, ebyen e polisye yo menm, yo pran e sitwayen sa a, yo rantre ansanm avèk li. Te gon lòt, te gon lòt, ebyen yo te sanse, te gon lòt yo te sanse kite ansanm avèk li. Tout te gen rad sou li. Men nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, espas la devan komisarya a, li vrèman, an di gen anpil sou wot sekirite, piske anndan komisarya gen chèf de lapolis la, Léon Charles ki nan espas la. Gen tou yon ansanm de inite, sitou gen la, gen bri, gen bim, e yo menm ki kanpe devan komisarya Kwadèboukè a nan moman n ap pale la. Men, si w kanpe devan komisarya a, tanzantan w ap wè polisye yo menm, y ap vini avèk yon grenn. Yo vini avèk kèk grenn, e talè a la nou sot wè, nou sot konstate avèk 2 nan nou polisye yo te vini avèk 2, e gen youn ki toutouni jan manman l te fè l. Apa de sa, te gen yon lòt yo te menote, e kounye a la genyen polisye yo menm ki vini nan ti Nissan Kicks avèk youn ki te nan kòf machin nan. Ebyen, se sitiyasyon sa ki genyen nan zòn prizon sivil Kwadèboukè a nan moman n ap pale la, Carl. E sitiyasyon ki trè tandi, men fòk di tou, nan moman la gen yon, lè di sa, se an fonksyon de jan vil la ye, moun yo ki t ap kouri, tou sa, men pou le moman ou kapab wè gen yon ti kalm aparan, men e lò, e se nan zòn prizon an, nan zòn prizon an, dabò, jiskaprezan, jounalis poko gen aksè pou rive nan zòn prizon an. Lè w ap fè yon ti avanse, polisye yo di w pa avanse, e sa sa trè danje. Men lè w voye je w anlè, w ap konstate genyen de polisye ki kanpe nan ang pou ale vè prizon sivil Kwadèboukè a oubyen pou desann nan zòn Pakè a. Alò, se konsa sitiyasyon an ye, men jiskaprezan, nou poko konnen, nou poko konnen èske genyen nan gwo pwason ki anndan prizon Kwadèboukè yo, èske gen gwo pwason ki yo menm sanse chape poul yo. Ebyen, n ap tann, nou pral tann, nou pral tann bilan ke lapolis li menm li pral bay. Men pou le moman, e la nou kapab konstate, nou menm se sa nou wè n ap di. Nou, jan nou t ap di la, gen 3 moun ke nou konstate k mouri. Nou sot, mwen menm, mwen sot konstate avèk 2 nan wè m gen 3 moun ke polisye yo menm yo repeche, yo retounen yo anndan komisarya. Ebyen, n ap swiv kòman sitiyasyon li menm l ap evolye nan zòn, nan paraj prizon sivil Kwadèboukè a, oubyen nan komisarya Kwadèboukè a, piske se la nou kapab konstate tout moun yo menm yo kanpe. Dabò, nou gen ansanm avèk nou Gerson Guerrier, li menm ki pral fè yon ajou. Bonswa Carl, bonswa Fedline, ebyen jan Dimanche t ap di la, nou menm Non, si se jan Dimanche t ap di. Non, non, ekoute Carl, ekoute, pa rapò avèk. Non, ou pral ban m stil pa w la Gerson, pa gen pwoblèm non. Non, men se la m ap rive. Ebyen non. E genyen sou komisarya Bon Repo a ki te apreyande 6, ebyen yo deja bay 2 avèk komisarya Kwadèboukè a, men genyen 4 ki ankò nan komisarya, nan sou komisarya Bon Repo a e genyen ladan yo se 2 moun ki te fè kidnaping ki te gentan sove men lapolis e nan nivo. Ay! Nou pèdi l wi, refè kontak Gerson Guerrier, Gerson Guerrier se yon triyo k nan zòn nan, Robest Dimanche epi Herbidon Fred. Refè kontak la souple paske Gerson nou ta renmen tande pwendvi pa w tou epi sa ke w wè. Vwala, rapidman, vwala. Nou gen Gerson la. Gerson! Wi, e Carl nou t ap di nan moman n ap pale la, nan nivo sou komisarya Bon Repo deja genyen 4 prizonye yo deja mete men sou yo, polisye Bon Repo yo nan kad entèvansyon yo t ap fè, ebyen yo deja rekipere. Non, sa vle di tou pre nou la nou menm? Tou pre nou la, tou pre nou la deja gen 4, yo te pran 6. Ou wè m te gen rezon, ou wè m te gen rezon di bay pa w la ou menm. Toutafè, se la m t ap rive. M konnen, se entwodiksyon nan, se entwodiksyon nan ki te konsa. Ok. Entwodiksyon, ok. Vwala, yo te, Bon Repo te pran 6 ki te gentan evade, ebyen, La a, yo remèt 2 avèk komisarya Kwadèboukè, genyen 4 ki deja nan sou komisarya Bon Repo a e m panse yo pral achemine l vè komisarya oudimwens prizon sivil Kwadèboukè a piske se gen anpil polisye, gen anpil prizonye e yo menm ki te gentan sove. Men fò n di w, Kal, sitiyasyon an te vrèman tandi vè lè 11 è 40, midi e nan zòn Kwadèboukè e jiskaprezan nou pa tande de tirnouri ankò, c'est le calme, c'est le calme plat nan nivo Kwadèboukè. Donk nou ankò la. Non poko, non poko, Jason, Jason, sa m t ap mande oubyen sa n ap sinyale ak moun tou, anpil moun ki nan machin, ki sou motosiklèt, fòk yo atann yo ke yo fouye yo, oubyen yo mande yo pou yo idantifye yo, paske li inivèsèl, on ka parèy, mitinri oubyen evazyon, ebyen perimèt la, lapolis non sèlman ap eseye sekirize l, men lè sa a, l p ap kab konn bon grenn yo ak move grenn yo, e kèlkeswa moun ki ta pase nan machin, premyèman lapolis, depi machin nan sispèk, li kapab menm mande fè yon koudèy pou l wè èske pa ta genyen evantyèlman yon prizonye k kache. Jiskaprezan, pwofesyonèlman, lapolis ap fè travay li. Se toutafè kal, men sa ki parèt yon ti jan biza, Kal, ou jwenn de polisye ki di w fè anpil pridans paske gen de nèg, gen de nèg ki atè a ki avèk tout kalte zam nan men yo e yo pa di w ki nèg yo ye. Yo pa di w ki nèg yo ye. Sa vle di, a nenpòt ki moman sa, gen nenpòt bagay ki pase, nenpòt moun k ap fè zòn Kwadèboukè a, fò w fè anpil pridans paske Kwadèboukè a, li yon jan pa dous nan moman n ap pale la, Kal. Nou la, a nenpòt ki moman, Kal, lè mwend detay, piske Zenith se machin enfòmasyon an, e kèlkeswa lè li a, minui, inè di maten, dezè di maten, ebyen nou la pou n pote tout enfòmasyon an tan reyèl bay oditwa Zenith la. Vwala, mèsi enfiniman. Triyo sa a pou lenstan ki nan lèl goch Kwadèboukè, men sa depan de jan w kanpe tou wi, li kab lèl dwat.